Bagay ki bèl lè w drip wi mesye, gad kijan m drip la mesye. Bagay ki bèl wi paske Wedly li gentan konnen misye ap jere bagay lekòl mesye paske bagay kote la misye bagay lekòl la misye ap jere. Ou wè la m sot jere bagay lekòl an la mesye paske lekòl la bon tou mesye. Lekòl la bon tou. Palan de sa mesye, fè m wè Wedly maten an la, m ka bagay ki pa mesye mesye atchè mesye ah! Bagay sa yo bon vre mesye. Gon nèg mwen kwè lekòl avan yè mesye. Nèg la ak 2 grenn ba nan pyey epi san lè nèg la gentan bon pou lekòl la. Se konsa lekòl ye mesye, se konsa lekòl ye. Mesye, fè mwen wè li ba de maten m pa wè misye, m pa konn sa k pase, kòman misye ye. Depi yè m te manje yon ti manje ak misye, yon ti diri blan. M beze misye la mwen fè yon lòt diri ankò paske m pa gen kontwòl tout lè fin pale pou n achte yon lòt diri pou nou manje oubyen pou nou fè. Paske m pa gen kontwòl a misye depi maten menm. Ya misye k ap vini la. Gade m wè. Ya misye k ap vini la non. Si m tann misye la pou m ka pale ak misye, m ka di misye sa k pase. Paske depi maten m pa gen kontwòl a misye. Depi maten m leve la, m pa ka wè anyen ki fè nan vye peyi. Humm! Kote sa tou, mwen jak se gwo bagay pou nou regle la tou. Nèg gen bagay lè kou fini, m gon rete bagay pou m di miche tou wi. Fò m ka kwaze ak miche. Men m poko ap soti fè. Kòm kote m ka wè miche la menm. Paske miche gon bagay pou l di m, m gon bagay pou m di miche. Miche te di konsa, li ka pase tcheke m oubyen si m pa wè l m a voye tcheke l. Men m pa ka janm wè miche la menm. Depi maten m pa wè miche menm mesye. M pa gen kontwòl a endividi sa. E fè m wè miche m ka pale ak miche mesye. Men bagay tris la. Videyo m t ap gade yè swa a mesye. Non, lè misye vini m ka di misye sa mesye paske depi maten m pa gen kontwòl a misye menm non mesye. M pa konn sa k pase. M pa gen kontwòl a misye menm. Fè m wè misye m ka pale, m ka pale videyo ak misye mesye. Fè m wè misye. Men, la m dakò vre monchè. La m dakò vre. Yo menm mwen pou te sa tou. Yo kòman tout bagay ye? Ah, bagay yo byen pase monchè. Sistèm peyi a monchè. Sistèm peyi a bagay. Èske nou bagay lekòl la non? Gade miche. Wè mwen m gentan achte yon soulye pou mwen, yon soulye fann zòtèy. M gentan achte yon soulye pou mwen, yon soulye fann zòtèy. Ki soulye? Yon soulye fann zòtèy. Yon soulye fann zòtèy wi. M gentan achte yon chemizèt pou mwen gran manch men lekòl la. Yon chemizèt gran manch e inifòm. Yon chemizèt gran manch monchè mwen lekòl. Ou pa mete inifòm pou ale lekòl non? Non monchè, bon bagay la, chemizèt la gen gran manch monchè. Gade miche. Atche nèg, sa tris. Yo, wè kou nèg tèt kale cheve trese a. Miche ki jan pase bò lakay la? Ah ok, nèg ki pi kout la. Wi, misye wè tèt a misye plen cheve kale. An li kale? Se pa li m ki t wè ki nèg monchè. Nèg ki toutouni ki de men nan pòch la. Wi. Bon, m ki t wè ki nèg. Ok, ok, misye zanmi misye. Zanmi misye? Zanmi misye paske. Misye pa janm mete l, li toujou wè de men nan pòch li. Wi. Yo, yo, epi ankò, tèt a misye toujou wouj, konn fè koup bay, tèt a misye kale, wi, konn ap fè koup. Ou konn sa k pase la nèg? Wi, sa k pase? Bay lekòl an lan, misye tout bagay nèt. Misye tout bagay nèt. Ou tande? Li genlè jwe tout bagay. Li genlè jwe tout bagay. Sandal m nan pye m. Ak sandal m bay lekòl la, on sandal. Ak sandal la. E tout monchè. Tounen. M achte 2 grenn ba epi m achte yon jean, epi m achte yon semizèt. Yon semizèt? Wi. Epi w lekòl la. Epi lekòl la. He, lekòl sa, lekòl la pa paw la. Monchè, li ka lekòl a manman m menm. Ok. Ok, wait, bon, sa k pase? Yo, yè swa, yon videyo m ap gade, yo, videyo a gen tris, ya fè m tris. Depi w di fò tris, monchè, gade. Yo, gen kote videyo a fè m tris, nèg. M ti ta telefòn nan, wi. M al pran nèg la. M met nèg la lakay m. Ah, ok. Ou konprann, wi? Kounya, se yon moun m wè nan videyo a, wi. Sa koupe, pye sa koupe. La koupe. E ok, si te ou, kisa w ta fè? Se ou sa m ta fè? M ta kite peyi a, monchè.